Martine nan rete yon ekip solid. Bon, kounye a nou ka toujou avanse ke poukisa ekip sa osi depann de Messi, notaman nan Koup di Mond lan. Se yon trè bòn kesyon. E sa Messi ap fè la yo vrèman, sa pwal, lè w pale de Koup di Mond, li ap difisil. Mwen menm mwen te toujou kwè ke Pelé se jwè ki pi enfliyan nan Koup di Mond lan. Misye ap mete de baz la, misye ap mete de bagay la pou on moun kapab di, e jodi a lè w pale de Koup di Mond, wi li gen dwa pa chanpyon di mond 3 fwa menm jan avèk Pelé, men an tèm de enpak, an tèm de Koup di Mond ki ret nan tèt, se sou pwen sa ke nou ye la. E si misye kapab ankò la men ti pe ale, m p ap di se vit an bezòy, Messi kapab kandida bay tèt li sa tou pou l al chache sèl bagay ki manke l nan Koup di Mond lan. Se ta genyen tit meyè bitè Koup di Mond lan. Paske l gen tout pri yo. Kareman, kareman, sa Messi ap fè la, se plis ke ekstra, ekstra, ekstraòdinè, chapo ba avèk Messi on fwa ankò. Mèt Nathan, Messi se yon jwè w te kapab di se nan ta li gen dimansyon briyantin sa a sou pi gwo konpetisyon foutbòl la. Paske gen yon moman, lè w te gade Messi nan dezyèm tou, se yon jwè kèlkonk. A 2014, se yon moun ap fè 2 ekip Koup di Mond an 2014, ou p ap mete Messi nan 11, ni nan premye, ni nan dezyèm. Toudenkou, se yon jwè ki gentan gen. 2014, se Messi meyè jwè Koup di Mond lan. Non, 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 li t ap pale ekip all time. Ah, ok, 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 ok. Ou t ap fè 2014, ou t ap fè yon premye, ou t ap fè yon dezyèm. Vle di, se yon jwè la, toudenkou, James ap pale de lign statistik ke Messi poko domine a, se sèl pri meyè bitè Koup di Mond lan, 2 fwa pi bon jwè Koup di Mond lan, e fòk nou di, se deja Messi te jwè ki pi desizif lè w te melanje gòl ak pas. Sa vle di 8 pas, vle di 18. Se yon jwè ki desizif 26 fwa an 28 match. Se chif yo wonflan. Paske lè moun di 6 koup di mond lan, wi 6 koup di mond lan pa vle di w jwe 150 match, ou jwe 200 match menm jan an klèb. Lè yon jwè jwe 28 match an koup di mond, ou fè 18 gòl, ou fè 8 pas, vle di ou desizif 26 sou 28, chif yo wonflan, anpil chif yo wonflan ou genyen ladan l. M panse ke epi se pou la premyè fwa Messi nan koup di mond li fè plis ke 2014 kote l fè Se dezyèm meyè total gòl li fè e se ekstra. Mèt Nathan ou te atann a koze sa oubyen ou rejwenn James Laurent pa gen pwoblèm ou te kwè se yon Messi k ap nan òganizasyon an men pawòl akselere patisipe nan tout aksyon Argentine non, sitou finisyon an ou te wè l la. Non sa m gade a menm nan rèv m pa te imajine l. M pa pral bay kenn moun manti la, di m te gentan, m te wè ke Messi t ap vin jwe kalite koup di mond l ap fè a la. Evidaman, nou konn jwè a, nou konnen sa l genyen kòm kalite, li konn jwe, e nèg sa yo menm si yo gen 50 an, menm si yo gen 60 an, y ap toujou konn jwe. Men m te, menm nan tèt pa m, Messi t ap ka desizif nan koup di mond sa a, se sou yon kout pat, yon bon kou fran, yon penalti, oubyen yon dènyè pas. M pa t imajine yon segond ke sou 2 premye match koup di mond lan avèk tout jèn lou sa yo ki gen nan koup di mond lan e anplis k ap reponn, sa vle di jèn lou yo pa kòmsi y ap jwe mal non, yo la a y ap reponn e ke Messi jodi a la aprè 2 joune se li ki meyè jwè koup di mond lan. Sa vle di mwen menm pa gen okenn kote nan lespri m mwen te imajine yon senaryo konsa. Men, e anplis, sa ki enpresyonan nan bagay la, se ke se pa yon nèg y ap brase manje, ba l manje. Se pa kòmsi gen yon moulen e vale k ap fèt la. Y ap di misye vale l, vale l. Yo ap kraze pou li, non, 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 sa vle di la, si Alvarez t ap fè gòl, Messi pa t ap bezwen fè dezyèm gòl sa a. Paske Messi gentan ba Alvarez fè gòl la li menm. Donk sa vle di se yon nèg ki la alafwa nan bay, nan dènyè pas yo, men l ap fini aksyon yo tou. Fòk nou di bagay la jan l ye a. Mwen m kwè nou devan yon fenomèn de, se tankou, sa mesye ap fè nan koup di mond la, se tankou Tom Bouton. Sa vle di se kòmsi la, lè misye ap pi granmoun, ou gen enpresyon ke se jèn ke l ap pi jèn. Paske, ap pale de istwa Messi an koup di mond, 2 pi gwo koup di mond Messi yo, Se 2 dènye yo. Se 2 dènye yo. Se sa. Se vre an 2014 la l fini meyè jwè koup di mond lan, ekip li te rive nan final. Men w te toujou ap presize sa, dezyèm tou l la te yon ti kras pi difisil. Men Messi, fò nou pa gade sèlman sou koup di mond sa, fò nou gade ke li sou baz dènye koup di mond 2022 a. Sa vle di se nan kontinwite koup di mond sa, li kontinye desizif, li kontinye pèfòman. Moun ki te wè Pelé yo te gen anpil chans. Moun ki te wè Diego yo te gen anpil chans. Men nou menm, nou pa chans nou ankò. E mwen kwè moun ki wè Messi yo, ke w renmen, ke w pa renmen, jan m t ap di lè match la t ap fini an, ke w pou li, ke w pa pou li, Se yon privilèj ke yon istwa konsa, w ap viv li. Temwen okilè. Sa vle di, w ap genyen pou w rakonte e fenomèn sa. Aprè, moun ki gen chans wè tou le 3 yo, moun sa yo se moun yo ki beni. Men sa k ap ekri, sa k ap ekri nan Koup di Mond 2026 sa, nou pa konnen jis ki bò istwa ap rive. Èske ekip Ajantin nan prale o bou? Men Messi reyisi mondyal li menm. Wi, men mesye, jis imajine on senaryo, se vre se 2 jounen, jis imajine on senaryo, Messi ta genyen Koup di Mond lan, pandan Ajantin ap jwe, pandan l ap jwe konsa, Ajantin ta genyen Koup di Mond lan. Sa vle di, sa teyorikman ka vle di ke Koup di Mond sa Messi ap fè a, siperyè a Koup di Mond li fè an 2022 a. 2022 a, e sa wi. E sa sa prèske vle di la wi. Non, sa pral depann de jan l ap fè dezyèm tou a. Ah men, men deja an tèm de chif. James. Wi, men chif yo pa, pa. Sa premis yo ban nou la, James. Si Messi, se pa sou baz sa li kontinye. Sa petèt vle di ke Argentine pa ka genyen tou wi. Wi, non, 2022 a terib. Sa vle di, non, men tande James, ann gade premis yo. Ann gade sa nou wè jiske la apre 2 match. Sa n ap di a la, se yon pwojeksyon tèt chaje ke n ap fè. Sa vle di n ap gade bagay la sou lafen. Sa vle di se yon egzèsis fiktif nou ye. Men ekip la montre l depann de Messi. Sa vle di si ale o bou, sa vle di ke sa ta vle di. Si sa pa chanje. Sa ta, wi, sa ta vle di ke Messi kontinye ap pote yo. E kontinye ap pote yo a vle di l ap fè gòl, l ap desizif. Mwen menm, m pa ka bay pèsonn moun manti, mwen etone devan sa m ap wè a. Mwen m etone tou. M pa ka bay kenn manti. Men Kervens, kòman on jwè ki genyen 39 an nan on chanpyona, on ti chanpyona, kapab prepare yon konpetisyon, kesyon an pou nou 3, paske kisa ki genyen, li klè Messi pa nan wo nivo a, men kote preparasyon sa sòti mesye? Vle di gon preparasyon espesyal. Gon preparasyon envizib ki fèt. Gon preparasyon envizib ki fèt. Non, genlè gon preparasyon espesyal. Non, lè m di envizib la, pa nan la NASA, pa egzanp, on nèg kòm LeBron, pa egzanp. Non, men gon lòt preparasyon. Misye pran swen kò l, wè. Wè, misye pran swen kò l enòmeman. M panse pandan misye ale Ozetazini an, li jwenn de moun, de espesyalis ki travay avè l dans l'ombre. Epi, paske bagay sa k ap fèt la pa òdinè ditou. Non, li epi, m panse, ale nan chanpyona sa menm ede Messi. Ale nan chanpyona sa ede Messi, wi, preparasyon envizib Nathan di a, trè pwobableman ka gon preparasyon konsa. Epi chanpyona a tou. Nivo de konpetisyon pa osi elve. Men sa te ka desèvi l tou. Nivo egzijans lan, wi, nan lè de ka, nan lè de ka, nivo egzijans lan pa osi elve tou. Epi lòt bagay ki gen a Messi a tou, Messi nan yon ekip ki fò tou. Paske odela de jwè a, Messi nan yon ekip ki fò. Sa vle di se yon ekip ki li menm, anplis y ap genyen nan moman an, ekip la fò tou. Gade pèmitasyon jwè ki lan do Messi yo, ki lan mitan teren an. Tanto vin wè De Paul nan pozisyon santinèl, tanto Enzo Fernandez ouvè a dwat. Yo pa janm mete yo an danje. Yo sonje 180 minit foutbòl la, yo poko janm mete yo an danje. Sa vle di se yon ekip ki fò tou. Sa ede pou Messi. Wi dènyè desizyon yo se Messi k ap pran yo. Wi nan òganizasyon l toujou Messi, men ekip la jwe pou li tou, e sa se yon gwo bagay. Lè w ap prepare yon koup di mond. Wi, wi, enben wi, wi, byen si. Lè w ap prepare yon koup di mond, epi ou gen yon ekip ki li menm, ann di, konn wout viktwa a, ekip sa a chita. Jodi a prèske pa gen dout sou ekip Ajantin nan. E sa k fè n ap pede poze kesyon, n ap di, ki ekip ki ka rive yo mete an kesyon e kòman? Paske nou wè ekip sa, yo genyen koup di mond, yo genyen kopa amerika. Paske genyen kopa amerika te ka yon grenn bagay ou di bon, ou genyen kopa amerika, son konpetisyon rejyonal, se de ekip, lan lojik la w pi fò pase yo. Si n retire Brezil ki li menm, e lan menm nivo avè w, epi pwa istorik la tou. Men w al genyen, w al genyen, w al genyen mondyal la. Mondyal la son konpetisyon ki pi elve, se lòt advèsè, gen batay taktik la. E lè w lan sitiyasyon konsa mwen m panse Messi nan senaryo ideyal. Messi vrèman nan senaryo ideyal, se sèlman kesyon laj la, lè w lan yon ekip ki fin chita, ou gen 2 jwè ki prè pou fè batay la pou ou. Paske menm aprè mondyal 2022, ou pa wè pawòl k ap di nan ekip Ajantin nan, nèg yo di w yo anvi pran yon dezyèm koup di mond, pa sèlman pou yo, pou Messi. Anfen, deja, lè w di a, ekip sa pa, ekip sa grangou toujou. Non, non, talè a lè m te di sa, m te di ekip la seren, m pa t di yo pa t vle genyen toujou monchè. M pa ka di sa. Ekip, nèg yo di yo vle genyen yon dezyèm koup di mond, pa sèlman pou yo. Sa vle di diskou a pa chanje. Messi genyen 10 gèrye avè l sou teren an, plis lòt ki sou ban yo. Nèg yo pa vle genyen mondyal la sèlman pou yo menm, yo vle di nan 10 an, m te genyen mondyal la bò kote Messi. M ap gade yon imaj ki fè blag aprè, Messi al nan kwafè, kiyès k ap fè foto a avèk kwafè a? De Paul Rodrigo De Paul, sa vle di nèg yo, nèg yo, Rodrigo De Paul. Non, pa De Paul la li menm bal. Non men sa, ou konnen papa, petèt nou t ap pale de sa de Ronaldo, n ap vin tounen sou li lè yo pral jwe dezyèm match yo. Ronaldo pa benefisye de sa. Bon, nou ka di tou. E pa menm. Se menm pèsonaj tou. Se pa menm moun nan tou. Se sitou sa. M ap gade yon imaj ki viral. M pa konn si n te wè l. Se Thiago Almada k ap leve bay Messi chita. M kwè l chita sou yon ti iglou. Messi di w men ou menm m ap chita. Thiago Almada leve. Sa e respè. Pa li di Messi chita. Messi di alèz kò w monchè. Messi chita atè. Li tounen respè a bak. E sa yo se se yon bon bagay pou yon gwoup. Pa sèlman yon jwè sou teren an. Se sa k ap fèt deyò teren an jan yo ann di koyezyon ki gen nan gwoup la. E talè a Bertini m te note chif sa. Messi jwe 39 match an Copa America. Wa wè sa. Wi, se 39 match an Copa America. E 14 gòl wi m wè, 18 pas wi. Non. Gen 2 gòl an 2007. Si m kwè 17 gòl wi. Ou kwè Bertini? Regade pou wè. Wè n ka reverifye l. Oubyen 14, bon, ka 14. Bon, m te di 17. 2 gòl 2007, 2 gòl 2007, 2011, 1 gòl 2015, 5 gòl 2016, 1 gòl 2019, 4 gòl 2021, 1 gòl 2024. 2 gòl 2024. Se 14 gòl Messi. 14 li. Meyè bitè de tou lè tan gen 17 gòl. Wè, se meyè bitè de listwa la gen 17 gòl. Brezilyen an. Se 14 gòl li ye. Mwen ta fè tèt mwen, mwen ta fè tèt mwen tout konfyans sa. Mwen ta fè tèt mwen tout konfyans sa. Li pa fè gòl an. M chache l lontan. Men okontrè li. 39 match, 14 gòl, 28 match an koup di mond, 18 gòl. Sa vle di Messi pi briyan. Bon, a la verite, a la verite, bon, ou te ka, li parèt Messi pi briyan an koup di mond, men lè yon jwè 4 fwa pi bon pasè desizif, Messi se 4 pri meyè pasè desizif Copa America tou, odela de sa, Messi se meyè pasè desizif Copa America de tou lè tan tou. Vle di, Messi konble reta an seleksyon an, Messi sou 5. Li fini byen. Non, sou 5 dènye ane yo. Sa vle di, pandan, paske Se sou 5 dènye ane yo, li konble reta sa, paske odela de, paske Messi fon, Messi e briyan nan Copa America, men ou te ka parèt gen tandans ke li ta dwe fè plis gòl nan Copa America, 39 match, 14 gòl la, li parèt piti. An tèm de rasyo. Se 11 match de plis. Wi. Wè, pa rapò avèk mondyal la. 28 match. Se 4 gòl de mwens. Vwala. E ka gen toujou, paske Copa America, Messi pap jwe Copa America ankò. M pa konnen, m pa konnen. Men m fon poze. An nou antann nou. M fon poze pou 2028. Mwen menm, menm sa m ap di a la, si David Beckham ap tande l, li ka voye pran m Ayiti, fè mete m nan prizon. Men mwen menm, menm Messi, mwen Messi m fè, aprè sa m tou kite foutbòl. Si Messi ka rive. Sa Messi pral fè. Si l ka genyen mondyal 2026. Si Messi genyen mondyal sa, li mèt kite foutbòl. Non, l ka rete nan Inter de Miami. Non, non, pa bliye Inter de Miami, men gen lòt aspè. On jan pou fini. Non, non, non. Imajine w, imajine w, Messi ta kite foutbòl. Tande nou, imajine w. Men kisa l ka pèdi? Men ann imajine nou kisa sa ap ye dan le senbòl. Wè. Ke misye vin la a 39 an, epi dènye match li jwe. Son final koup di mond. Se final koup di mond li leve tit la. Wi men sa plis toujou. Pa jwe foutbòl ankò pou fè kisa? Non pwomouvwa yon spò ki yon ti jan neglije. Apa l fase pou yo deja, men l fase pou yo deja. Non sa fè sa. Non mwen menm. Soccer pap janm gen imaj. Men m pa nan plas, m pa Messi, m pa nan plas Messi, men Messi ta fin chanpyon di mond la. Men m espere, m espere nèg Ajantin yo pa ranje kò nou la epi yo pouse Messi 2028 nan Copa America. Non, m pa kwè. Non, m pa kwè. Mwen se dènyè konpetisyon l ap jwe. L ap parèt se twò. Mwen pa janm konnen, men ou te ka di, swa ap fè diskisyon an 2022, ou di Messi fin chanpyon, 2026 ka detwi. Mwen panse se te fini. Men la, gason m. Messi anonse retrèt li depi 2018, wi, an seleksyon. Nou bliye bagay sa. Jwè a 39 an, sa pa laj nòmal non, papa. Wi, se yon bagay terib. Jwè a 39 an. Messi a Ronaldo e bonis y ap bay la, wi. Sa pa laj nòmal pou jwè ap jwe foutbòl nan wo nivo a. Avèk 2 ekip ki gen gwos anbisyon. Wi, se terib. Sa vle di nèg yo menm y ap pouse bagay la lwen la. Donk an 2022 yo te ka di 2 two. Menm si bagay la ret konsa, Messi reyisi mondyal li mesye. Kounye a odela, kisa pou, Messi reyisi. Kòman pou l te reyisi la ankò? Messi reyisi mondyal li, kèlkeswa. Mondyal la, di l ap fè 5 gòl nan mondyal la. Se yon bèl chif pou li. Deja se di l ap pase Klose. Omwen l ka fini mondyal sa a nan top 2 pi bon bitè istwa mondyal. Argentine gen dwa pa reyisi mondyal li, depandaman de kijan bagay la pral fini. Men Messi pa, non. Non, m panse, aprè 2022, tout sa k ap rive Messi nan foutbòl e bonis. Lè Ronaldo fini meyè jwè mondyal 98 la, e 4 gòl li fè? Men l te fè 4 pas tou. Wi, wi, li te bon, men lè yon jwè fè 5 gòl nan koup du mond. Non, men pa li fini meyè bitè mondyal 98 la. Non, m pa di meyè jwè. Lè l fè an mondyal 98 la. Meyè jwè m di. Meyè jwè m di. Ou 5 gòl, 6 gòl nan yon mondyal. Oh, son pakèt bagay. Ni 2002, non, ni 2005, ni 2006, ni 2010, se 5 gòl. Li meyè bitè. Wi. Wè. M dakò. Men nan premye tou 2022, 2 gòl wi Messi fè. Alèz. E 2 gòl Messi fè nan premye tou 2022 menm malgre briyanti nan on gòl Messi.